Mali leve yon maten li di tèt li, Non, men sa se pa lavi. Li bouke. Travay la ba li twòp presyon. Lajan pa ase, mari l toujou ap jwe jwèt videyo, pandan li menm l ap mouri ak dèt. Li ladan twa sòl. Chak semèn li dwe mete kòb. Men kòb pa rantre paske yo pa ba li ase lè travay. Li di, Mwen pa kapab ankò. Se swa m kouri oubyen m pèdi tèt mwen. Men mwen pa kapab kouri. Kote m prale ak tout kòb sòl moun yo nan men mwen? Mali tounen travay. Yo toujou ap di li li travay twòp. Youn nan kòlèg li yo di l, chèf la di ou se dènye opsyon. Dènye opsyon, yon rès plat manje ke yo kite pou chen. Mali fache! Li di li p ap janm kite anyen kraze rèv li. Men li pa ka kontinye konsa. Mali ap nwaye ak dèt. E li gen pakèt sòl moun yo nan men l.